M ap salye tout moun, tout moun k ap sipòte Fitografik Waw nan kesyon de seri, e tutorial, epi anpil lòt bèl bagay ankò n ap lage sou chèn YouTube la. Nou konn kiyès mwen ye deja, nou konn kijan m rele, non pa m se Fito MC 7, nou ka chèche m sou Instagram, sou TikTok, sou YouTube, sou Facebook, sou menm non sa Fito MC 7. Jodi a nan videyo sa, m pot videyo sa tankou anpil fwa pou moun ki deside al viv nan lòt peyi. Tankou ou fèt nan yon peyi, ou gen dwa fèt pa egzanp ou fèt Ayiti, ou fèt Sendomeng, ou fèt Chili, men ou ta renmen al viv nan lòt peyi trè diferan a kilti paw la. Tankou li bon avan w pran desizyon sa, espesyalman ou gen dwa pou fè kèk ti enfòmasyon, kèk ti rechèch sou peyi kote ou pral viv la. Pa egzanp nan rechèch sa yo, ou ka pa egzanp, ou ka chèche èske zòn sa gen restoran, ki tip de manje yo vann ladan l, èske zòn sa gen otèl, èske zòn sa gen kote pou fè spò, gen kote pou kouri, pou fè egzèsis, tout bagay sa yo, paske nou konnen bagay sa yo li fè pati de nou menm. Pou w ka kontwole pa egzanp sistèm zòn nan, l ap enpòtan pa egzanp ou gen dwa fè yon semèn oubyen 15 jou nan yon otèl ki prè vil oubyen zòn kote w pral rete a. Diran 15 jou sa, sa w ap fè? Ou gen dwa pa sèlman fèmen kò w nan otèl la. Si w se yon moun ki piblik anpil, selon otèl ou pran, ou ka rete sou balkon, sa pral depan. W ap gade sa k ap pase nan lari a, w ap kontwole, w ap gad kijan moun yo ap viv, kijan kilti yo ye, eksetera, lè w rive nan peyi ou rive a. Men konsa tou, ou gen dwa, selon kote w rive a, nan peyi ou rive a, nan vil ou ye a oubyen nan zòn ou ye a, ou gen dwa pa egzanp, nan aprèmidi, w al fè yon ti flannen. E ti flannen sa ou ka al fè a, ou ka gade zòn nan, èske l gen teren baskèt, èske l gen foutbòl, èske moun konn abitye kouri lematen pou yo fè spò, w ap kontwole. Depi w wè moun ap kouri lèzaprèmidi sou wout la, e paske konn gen moun lematen tou. Oubyen ou menm ou gentan ap fè lèt ou travay, apre de twa jou, pou w wè si w al kouri lematen oubyen lè aprèmidi. Ou konprann, lè w fèk vin vizite yon peyi, pa egzanp, moun nan toujou al vizite l, epi l gade pou l wè, depi l renmen peyi a, li vini, menm si l te vin pou kont li, epi li al dèyè fanmi l, tout bagay sa, madanm ni pitit li, epi pou yo vin viv nan peyi a. E pafwa tou, yo konn vin ansanm, si yo renmen peyi yo vizite a, yo tou rete. Si yo pa renmen, y al nan yon lòt peyi. Paske chak moun gen dwa pou viv yon kote ki fè w byen e yon kote ki ou santi tout bagay yo ap byen mache pou ou. E nan sa ke m ka di tankou wi, lè w gentan fè premye rechèch sa kounye an, ou tcheke manje otèl yo. Ou tcheke pa egzanp manje yo vann nan zòn ou an. Ou tcheke ankò ki tip de manje yo fè, avèk ki tip de manje ou renmen. Ou tcheke èske zòn sa gen bar, gen disko, si w se yon moun ki renmen anbyans, ou chèche tout sa yo. Sa yo ou ka chèche yo sou entènèt tou wi, men lè w nan zòn nan dirèk w ap wè kijan zòn nan ye, e sa ap bon tou pou w antre nan yon zòn ke ou pa pral antre nan pwoblèm avèk moun, paske ou konnen lè w al nan yon peyi, m te ka di yon peyi etranje, ou ta renmen kòmsi pou w pa gen pwoblèm ak kenn moun, pou w ap byen viv, pou ou pa santi w ou gen pwoblèm ak pèsòn moun k ap viv nan katye a, pou bèl bonjou, bèl bonswa a tout moun. E sa k fè sa enpòtan, fò w al nan zòn nan pafwa fò w fè ti rechèch sou li, pou apre sa pou w pa di non si m te konnen m pa t ap vin ret nan zòn sa a oubyen nan vil sa a. Non, tankou ap toujou gen difikilte nan lavi an. Men pa egzanp, gen de pafwa ou konn rive yon kote ou fè yon ti rechèch, epi si l enterese w, ou rete, e si l pa enterese w, ou pa rete. Tankou si w se yon moun, pa egzanp, ki gen pitit, ou pral viv nan yon peyi, lè w zòn ou chwazi an, ou gen dwa gade èske lekòl la pa twò lwen. Ou gen dwa gade, fè rechèch tou depi w konnen pitit ou pral mete l lekòl. Ou chèche mande ki pri lekòl la peye pa mwa. La y ap eksplike w selon si selon laj timoun nan ki kou l ap fè, tout bagay sa yo. Pa egzanp, si timoun nan se yon gran timoun, l ap fè gran klas, sa ka rive pri a pa menm avèk yon timoun ki nan kindègadenn. Tout sa yo, li enpòtan pou chèche l paske pafwa. pitit ou konn ap viv yon kote e nan zòn nan prèske pa gen yon lekòl, oswa w ap travèse trè lwen. Men malgre sa, pou transpò a, fò w jere sa. Si kounye a gen transpò, sa pa gen pwoblèm pou pitit ou lekòl byen lwen. Tout sa yo se bagay pou chèche. E e pa pou sèlman pou moun k ap pral kite yon peyi al nan yon lòt non. Pou moun tou k ap kite yon zòn ki pral nan yon lòt zòn, ki ap kite yon vil. E pa pou twòp zòn, pou vil, tankou kite yon pwovens, tankou kite Pòtoprens al viv Jakmèl oubyen yon lòt peyi. Oubyen kite, m te ka di w, nenpòt vil nan lòt peyi Etazini, oubyen Sendomeng nan pou al nan yon lòt vil. Li enpòtan pou w chèche sa yo. Èske la gen lopital pre? Èske la gen famasi ki pre? Wè zòn nan bèl se vre, men èske li gen bagay sa yo ki enpòtan? Tankou tou gen lòt sistèm ankò, pa egzanp, gen de kote ki konn gen lopital prive ki travay 24 sou 24, konn gen lopital leta tou ki osi travay 24 sou 24, tout sa yo bon pou yon zòn genyen yo, yon katye genyen yo. E tou, n ap bay enfòmasyon sa yo, men se enfòmasyon tou nou te ka pataje pou tout zòn te ka gen yon lopital. Menm si se yon grenn lopital yon zòn nan genyen, li t ap itil. Yon famasi oubyen de famasi yon zòn genyen, paske nan, lè n pale de yon zòn, nou pale de yon katye. Pa egzanp, nan yon katye, konn gen nenpòt 30, 50 mil moun k ap viv. Ou konprann sa m vle di w la? E pa pou di yon katye 2, 3 mil moun ap viv non. Nan yon vil, ka gen milyon moun k ap viv la prèske. Paske lè w antre nan yon ti kote, sa pral depann de gwosè vil la. Ou wè sa m vle di w la? Men nan yon katye, yon katye, sa ka rive gen 10 mil moun, 12 mil, 15 mil moun k ap viv nan yon katye. Paske w ap gade gen de edifis ki gen 4, 5, menm 8 etaj menm. E chak etaj sa yo konn gen 3, chak etaj sa yo konn gen kay yo divize pa apatman, tankou la, konn gen nenpòt 3 fanmi k ap viv nan yon etaj. E 3 fanmi sa yo, nan yon sèl fanmi, ou konn jwenn 5, 8 moun. Ou wè l, sa vle di m pa bezwen di w kantite moun ki ka rive viv nan yon zòn, e sa k fè l nesesè pou w gen famasi, pou w gen lekòl, pou w gen lopital, tout bagay sa yo. Sitou, nou konnen gen anpil moun ki renmen anbyans, ka gen disko, bar pou moun danse, eksetera. Tankou pou m antre nan koze tankou anvan w kite peyi a, enfòmasyon ak konsèy m ka ba ou, m plis rele l enfòmasyon, m ka di ke m ap enfòme moun nan. Tankou li enpòtan pou w ta aprann, pa egzanp, si w pral nan yon peyi ki pale espanyòl, ou fè yon ti pratik, ke se swa si w gentan konn w ap pati, si w pa, sa w pati san yon sipriz fanmi w ki te lòt bò ba w, oubyen yon mennaj ou, eksetera. So, ou te gen dwa pa t gentan prepare w, ou te gen dwa renmen a moun nan, epi l pa janm di w si l ap antre w, men dèske w se yon moun ki janti, moun nan te gen dwa pati anvan w tou, men dèske li pa janm di w l ap antre w, ou pa enterese chwazi pale lang kote l ye a. Wi, sitou ou pa enterese fè rechèch de sa w renmen a sa w pa renmen, paske w pa t gen panse sa. Oubyen si se yon fanmi w tou ki sou rezidans, l ap antre w, ou te gen dwa pa t fè ide sa ke l ap ba w sipriz la. Tout sa yo, m pa ba w yon egzijans pou w te gentan konnen l, pou w di, a m pa konnen enfòmasyon sa yo, m pa t konnen yo, m pa pral nan peyi a. Non. Sa vle di gen de opòtinite ki rive de jodi a demen, fòk ou fè zèl, fòk ou ale. E jan m t ap di w la, tankou la, li enpòtan si yon peyi ki pale espanyòl ou prale, ou fè pratik yon 3, 4 mwa, avèk entènèt la k trè avanse an, ou ka fè ti pratik lang lan, tankou si se yon espanyòl, si se yon anglè, si se yon fransè. Men selon peyi ke ou prale a, mwen lang sa yo se lang ke si w mete pratik, ou met teknik, ou met teknik, w ap aprann yo. E pa lang pa egzanp ki twò konplike pase sa pou w aprann. Sa vle di ke ou gen dwa aprann bagay ki pi enpòtan yo, tankou ji, kijan yo di vyann, kijan yo di dlo, kijan yo di pen, kijan yo di pat pou bwose dan, kijan yo di bwòs dan, kijan yo di peny, kijan yo di restoran, kijan yo di otèl, kijan yo di nenpòt tip de manje an, avèk lòt bagay ankò. Tankou bagay sa yo, se bagay ke ou ka aprann. Konsa tou, si w gentan trè trè konnen ke ou pral viv nan peyi an, vo mye ke w fè yon kou 3 mwa, 6 mwa, pou yo ba w yon bèl baz de lang sa ou pral aprann pi devan. Lè fini tou, li enpòtan pou w aprann kèk bagay tankou nan kou teknik. Pa egzanp, lè w pral viv, tout sa m ap di yo, si w konnen w pral viv nan peyi a, ou si wi, se si, ou gen dwa pa egzanp, ou gen kòb ou, t ap sanble kòb ou, epi pou w al viv nan yon peyi. Kounye a, ou fè yon ti rechèch de peyi an. La a, w ap gen plis konesans de kote w prale a. Ou wè, lè sa a, si w kounye a w al annik di yon moun, a, entèl, m pral tèl kote wi. Moun sa ka pa ka dekouraje w paske lè l di, a, kote w prale konsa, sa w konnen de kote w prale a. Men lè w di moun nan, a, men tèl kote m prale, men li gen tan kantite lekòl, li gen lopital, li gen tout bagay, men sa l gen, men sa l gen, so se yon vil nòmal li ye. Ou sèlman lè w rive w ap kontwole sistèm nan, fason moun yo viv, kilti yo, antre soti, epi w ap adapte w. Se konsa. Pa egzanp, kou teknik ou ka aprann, ou ka aprann tankou, ou ka fè yon kou famasi, paske ou konnen nan tout peyi, nan tout peyi gen famasi. Pa egzanp, famasi a, se yon bagay ki pèmèt, pa egzanp, ou gen, pa egzanp, ou soufri yon maladi, epi doktè preskri w kèlke konprime, epi tou sa ka rive ou pa bezwen al nan lopital dirèkteman pou achte l, kot nan lopital la, gen anpil lopital yo tou vann medikaman yo la, se klè nou konn sa, men anpil fwa nou jwenn medikaman sa yo nan famasi, e la yo toujou bezwen moun pou travay kòm oksilyè de famasi, kòm se moun ki konn anpil medikaman e ki konn ki gen konesans plizoumwen de poukisa medikaman sa yo bon. La ou ka fè yon kou nan sa, malgre ke m pa konnen e selon peyi a èske diplòm nan ap pèmèt ou travay. Sa e pa yon, m te ka di w yon diplòm inivèsite men se yon kou teknik ki ka pèmèt ou jwenn travay. Avèk ankò, w ap chèche, tankou si w se yon gason, e famasi a bon pou fi, li bon pou gason. Si w se yon gason, ou ka chèche, ou ka, si w renmen mekanik, ou ka aprann fè ti mekanik ou depi nan peyi w, selon kote w ye a. Epi lè w al nan lòt peyi an, ke w ka parèt nan nenpòt kote a, ou di bon m konn metye mekanik lan, m travay nan domèn nan, m ka dezame yon machin, m retire tout kawotchou l, m remoute l, m ka fè lòt bagay, chanje transmisyon, tout bagay sa yo. Epi ou ka fè kou tankou pou aprann pou sèvi moun nan restoran, kijan pou pale avèk kliyan, kijan pou pran enfòmasyon de kisa kliyan an vle manje, de kisa l vle bwè, kisa l vle pou fè dijesyon, tout sa enpòtan tou. Konsa tou ou ka aprann fè bwason. Tankou prepare bwason, sa bon anpil pou w ap travay nan otèl. Lè fini ankò, enfòmatik, tankou enfòmatik lan, se yon bagay de jou an jou k ap evolye. M wè tout sa k ap fèt de jou an jou, li gen teknoloji ladan l. Tout sa w fè, menm yon ji, menm yon dlo w ap bwè, sa vle di yo kontwole dè nivo nan bagay yo, pase yo nan aparèy. Anpil fwa, jisteman, e gon aparèy k ap di yo men sa pou yo fè, men sa pou yo pa fè, men kantite bagay pou yo mete nan dlo a pou fè nòmalman l konfòtab pou moun bwè l. Sa vle di ke teknoloji a pa kanpe, l ap avanse. Ou gen dwa fè yon teknoloji, ou gen dwa fè yon kou enfòmatik bazik, jisteman pou w konn kijan pou w devlope w, pou w manyen yon konpitè, pou w konn nan konpitè a, kisa ki ekran, kisa ki mouse lan, kisa ki klavye an. Lè w fin konn tout bagay sa yo, ki se pati ke w ka manyen an, kounye a w sipoze konnen pati ke ki envizib la. Nan enfòmatik la gen 2 pati, pati ki vizib la avèk pati ke, lè m ap di pati ki kòmsi envizib la, ki entouchab. Ki entouchab, tankou la w ap antre nan Microsoft Word, w ap ka ekri yon lèt, ou ka prepare yon CV, ou ka fè, sa e bagay kòmsi w ap fè yo men yo entouchab, men konpitè a se yon bagay ou ka annik pap ou peze bouton ou limen l, ou gen dwa ap gad tout sa w ap fè nan ekran, w ap vire yon mouse ki pou pèmèt ou fè klik sou tout sa w vle, w ap ekri nan yon klavye ki pou pèmèt ou ekri nenpòt lèt, ekri nenpòt CV, epi avèk anpil lòt bagay ankò. Donk ou depi w konn ti enfòmasyon de bagay sa yo, l ap itil ou anpil. E gen anpil lòt bagay ankò wi, sa m pral fè, m pral chwazi tankou metye yon moun ki pral viv nan yon lòt peyi ta sipoze aprann. Ou wè sa m vle di w la, m pral fè yon klas, m pa konn si nan dezyèm pati nan videyo sa, m ap vin avè l pou nou. Sa vle di ke bagay sa yo nou sipoze konnen yo trè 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 byen pou nou ka viv nan sosyete a. Tankou l enpòtan tou, jan m t ap di an, ou chèche èske gen teren foutbòl, si w renmen foutbòl, si w renmen baskèt, si w renmen tenis, gen anpil spò ankò e ki gen devlopman ladan yo e sitou si w jèn ankò oubyen ke si w gen pitit ou k ap vini ou ta renmen li fè pati nan lasosyete a, gen kote k konn gen konkou dans, gen kote k konn gen pwodiksyon k ap devlope aktè, aktris, gen kote e atis yo siyen. Tankou li bon lè w ale nan yon kote ki ba w anpil opòtinite. Sa fè ke ou gen anvi viv e ou gen anvi pwogrese. Pa nan yon kote ki jis fèmen epi pou pa janm soti pou w konn ki sa k gen nan zòn nan ki ka ba w e ki ka ba w yon satisfaksyon, ki ka ede w pwogrese e bon li fèmen kò. Lè konsa li pap bon. Bon, mèsi a tout moun ki fin tande e gade bèl enfòmasyon sa yo. Fito Graphic Wow e Fito MCCT ap vini avèk yon lòt videyo pou ou, pou w ka aprann plis bagay toujou. Pa bliye abòne, like e pataje videyo a. Anhan.